Zanmi entènot Live TV 112 yo, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Jan ke anpil moun te ka konstate l sou rezo a, e ke gen 2 jèn, 2 jèn, gen youn ki soti di kote de Gonayiv, gen youn ki soti Kabarè. E yo menm yo te rann yo sou kanal la, kote yo te desine e pòtrè e madam Wideline Pierre, dizon pòtrè pòtpawòl komite kanal la, Wideline Pierre. E men fòk mwen di nou, e pou e jodi mèkredi ki se 17 janvye 2024 la, anpil moun ka konstate ke e tèt estati sa li menm li kase. Jiska prezan pèsonn moun poko ka konnen e kiyès ki arive komèt aksyon sa. Estati ke nou konnen ke atis ki te soti, youn ki soti Gonayiv, Pou ke yo kapab yon fwa ankò ke patisipe nan gran èv sa, nan gran travay sa. Se a felisite e nou kwè ke Bondye p ap manke pa beni yo e yo p ap wont. E nou vle kontinye lanse menm iltimatòm sa toupatou nan peyi a. Tout sitwayen konsekan, ou pa bezwen chèf pou sèvi peyi w, ou pa bezwen yon otorite pou sèvi peyi w, menm jan mwen menm, menm jan avèk tout moun, an nou mete ansanm, nenpòt kote nan peyi a ki gon travay pou nou fè, an nou fè l ansanm. Mwen envite lidè politik yo, pale mwens, aji plis. Lakay ou gon pi pou fouye, lakay ou gon kanal pou fouye, lakay ou gon ri pou mete ranblè, ebyen kòm mete ansanm avèk kominote a, an nou fè l ansanm ansanm pou nou kapab yon fwa ankò mete peyi a nan dimansyon ke l dwe ye ofireyamezi. Alò pas e fò m di nou sa, m ap w ap fè ti kenbe pou mwen. Oh non timoun yo la tou wi. Paske e alò men sa yo fè nou menm ou konnen e pou avoir eu comme professeur donk ils ont envoyé vraiment cette liste là donk anvlòp la nou men nou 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 ap site tout non yo donk sa se anvlòp la petèt laprès ka kapab wè l se du comité Vision d'Aigle au comité KPK ki remèt 40 mil goud ke sa yo menm yo genyen ti kòb pate pou yo te manje yo di non y ap pote kole ansanm avèk sa donk jodi an la E senp, bon m pap di senbolikman paske puiske je suis sur le champ, donk se 17 premye mwa 2024. Alò, m ap presize pou m di nou ke mwen te gen pou m te vin depi desanm, men pa rapò avèk kontrent pwofesyonèl mwen, m pa t ka vini paske j'ai été bloqué dans le sud. Donk, sa vle di ke li te yon ti jan difisil pou mwen. Men m panse jodi an, nou te fè le sacrifice et le devoir pou mwen te vini la, pou mwen te vin kontribye e pote kole avèk nou menm, ou menm sitou Pastè Moy e Madam Wideline ki pa la, ki vient d'être reçue en France. Donc nous, nous sommes vraiment fiers de ce comité que nous aimons tous, ke tout Ayisyen renmen. Trè byen, e jodi an la nan non Alyans ou sou kanal lan, E pale nou non, kòman ou menm lè ke w ap dyaloge ansanm avèk gwoup elèv sa yo, kòman yo di w, kòman alò yo eksplike w yo wè travay sa e k ap fèt la, kòman yo konprann li? E mèsi pou kesyon an. Fòk mwen di nou ke etidyan sa yo, donk, je ne vais pas me vanter. Donc pour eux, je suis leur modèle. Si je suis leur modèle, donk se mwen ki te vini avèk ide an pou m di, ann pote kole. M vini avè l, epi ils ont embrassé. Donk yo di y ap pote kole. Yo di pwofesè, tèl jan l ye a. E nou kapab wè sa, gen yon moun la, premye lè l ap fè demach, paske nou di maraton, se pa tout moun ki ap wè l de bonè. Donk gen youn ki te gen 50 goud nan men l, ki di, mèt la, mwen menm menm lè m pa genyen, m vle bay sa, omwen listwa enpasyal a va temwanye ke li te anvi bay, men se sa l te genyen, li te bay nan moman. Donk, Pa t genyen retisans. Wè, gen youn ki bay 25 goud tou. E pa t genyen retisans. E erezman, yo genyen yon komite ki djanm tou, ki se Vision d'Aigle, asavwa ki nan tèt li, Joran Beauvoir, genyen yon ansanm de, ofèt, Basken, Steve, ki nan komite a, ki te depeche yo, ki fè anpil jou y ap sansibilize lòt kamarad yo pou yo te anbrase ide a e pwojè a. Èske ou ka ba nou yon ti detay de li menm? Bon, monchè, se Mèt Evens, l ap fè kou nan Alyans, ki soti Pòtoprens. Li wè ke elèv li yo te di l ke fò y ap kotize pou yo voye l sou kanal la. Se ke malgre gen manifestasyon, gen blokis, li wè ke fò ke gen nesesite pou l vini sou kanal la. Ebyen ke li vini sou kanal la, non sèlman pou l vini vizite, pou l vin wè travay mèvèyez sa a ke lè nou ini, travay dinite sa ke nou kapab fè, men ankò ke non sèlman vini, men elèv yo de konsè avèk li, gen yon kotizasyon ke yo fè, ke yo pote pou kanal la. M ap entwodui nou Mèt Evens, yon fwa ankò, ki va gen pou pale avèk nou. Ok, mèsi Pastè Moy. M ap salye laprès ki la a, anfèt, zanmi yo tou, paske gen yon ansanm de moun ki la, se zanmi mwen. Donk, jan pastè di l lan, mwen menm, mwen se Mèt Evens Forestil. Donk, mwen soti Pòtoprens, alò mwen se yon Ayisyen konsekan kòm vous tous. Alò, jodi an la mwen sou kanal de la dignité. Mwen sou kanal d'espoir, jan pastè sot di l lan. Mwen reprezante, alò lè m di reprezante, se vre ke mwen ap travay Alyans Enfòmatik, nou konnen ki prèske nan tout peyi an. Donk, de konsè avèk ansanm detidyan ki di ke menm lòske sa difisil, yo p ap ka vini. Donk yo di ke pou desanm lan, m te sipoze vini. Malerezman, pa rapò avèk kontrent pwofesyonèl mwen, m pa t ka vini sou kanal la. Donk jodi an la, fò m di nou mwen deyò depi lendi. Mwen vini nan sousi kote pou m vin di, mwen vin pote sipò nou. Ansanm etidyan sa yo ki di ke yo menm, menm lè yo pa ka vini, men sa yo kapab kolabore, y ap voye pou kanal la. Donk nou pral remèt vrèman yon maraton nou kapab wè, e ki se maraton des étudiants de Alliance Informatique de Port-au-Prince ki voye sa nan non yon komite ke y ap dirije ki rele Vision d'Aigle a komite a. Donk, e li se yon anvlòp de 40 000 goud. Paske nou konnen ils sont tous des étudiants, donk ils n'ont pas vraiment de gros moyens, mais ils se sont inscrits dans une démarche que nous nous appellerons de démarche. Pa mande kisa Ayiti ap fè pou ou, men ann di pito kisa n ap ofri pou Ayiti, kisa n ap fè pou Ayiti. Donk se nan sèt pèspektiv la ke nou menm nou te vini la sou kanal la pou nou vin di avèk, pou nou pwouve avèk moun Wanament, menm lòske yo pa ta wè tout moun Pòtoprens, men se pa tout moun Pòtoprens petèt ki pa la, gen moun ki pa ka vini, men pèsonèlman yo konstitye yon gwoup pou vin la. Dayè mwen menm j'ai été le premier donk ki te enpoze, pa egzanp, il y avait une émission à la radio télévision Caraïbes concernant de la force ke nou di ki kap vin sove Ayiti, e nou di tèt nou, Nou pa kwè nan bagay sa yo ankò. E nou menm kòm jèn, kòm pwofesè, donk nou di ke n ap pote kontribisyon pa nou nan non komite a, se Kanal Pap Kanpe, KPK.